Dieu, quand la nuit sombre voile le ciel et l'horizon, jamais là-haut ne règne l'ombre, là-haut t'attend une maison. Espère. Hello guys, kòman nou ye? M espere ke tout bagay trè byen pou nou, fanatik mwen yo. Jodi a la m vin fè yon ti pale ansanm avèk nou. Men avan sa tou, fòk mwen salye tout fanatik mwen yo. E m pap bliye madanm mwen, Bianchi cheri, kòman w ye? Manman Zizi, kòman w ye cheri? Tout bagay anfòm? Sè Sonia, kòman w ye? Kòman w te pase nwit lan? M espere ke tout bagay trè byen pou ou wi. Nou konnen la, e jodi a se madi, m vin fè ti pale ansanm avèk nou, ak tout fanatik mwen yo pou m fè yo konnen ke feyton an pa kanpe. Tou senpleman, m ap lage ti bout istwa toujou, paske m gon ti pwoblèm kamera fanatik mwen yo. Kamera m, li ret konsa, lè l ap pale, li pale rapid, rapid, rapid. Apre sa, son an pa soti menm. Se sa k fè nou wè m kanpe sou feyton an. Men se pa kanpe m kanpe, paske m ap wè nan semèn k ap vini yo si m ta achte yon lòt kamera. Paske m vle ba nou bèl imaj. Men konsa tou m pa ka rete pou m pa pale avè nou. Fòk mwen pale avè nou, moun santi bon m yo. E m ap salye tout zanmi m yo ki toujou sipòte m. M ap mande nou pou nou toujou kontinye sipòte m, kèlkeswa e jan m lage l, toujou kontinye sipòte m. Se sa k fè m vin pale ansanm avèk nou la a. Luis, vete pa dentro. Vete pa dentro, papa. Ok, gracias. E se sa k fè m vin pale ansanm avèk nou la a. Pou nou kapab konprann mwen. Paske m pase dezòd. Si m kòmanse yon feyton, gen yon ti pwoblèm pou m pa pale ansanm avèk nou. Paske m konnen gen anpil moun k ap swiv mwen, anpil zanmi m k ap swiv mwen. E nou pataje l anpil. E sa k fè m vin fè ti pale sa ansanm avèk nou. Nou wè kote m ap filma la, e sou telefòn mwen an m ap filma, pou m kapab pale ansanm avèk nou. Paske se pa kè m pou m pa ta pale avèk nou. Nou konnen deja e semèn vandredi sen nou pral ye la. M ta sipoze gentan lage yon bèl pwojè pou nou, bèl bagay men elas, men m ap toujou, m pwomèt nou m ap toujou lage bèl ti bout istwa pou nou, m konnen nou renmen granmoun nan. Se tonton Rejiman k ap pale ansanm avèk nou. E m ap salye Natacha, pitit fi mwen. M ap salye Fedson. M ap salye aktè Sonson, e kameramann mwen, reyalizatè mwen tou, m ap salye w frè m. E m ap salye tou e Givenson k ap koute m etan Chili. M ap salye tout zanmi m yo k ap koute m Brezil. E m ap salye tout zanmi Ayiti m yo. Kòman nou ye? M konnen bagay yo pa tèlman bon pou nou. Paske kounye a la pa gen kè kontan. Men, e menm jan Labib la te di, pandan w ap tann nan, fè kè w kontan nan mitan soufrans ou yo. Èske w konprann? Sa di nou tout ap soufri. Men ann nou fè kè nou kontan. Lè w wè l fè nwa, se jou l pral jou. E sa k fè m vin fè ti pale sa ansanm avèk nou. E m ap salye aktè Kèvens. E aktè Chal, m renmen w anpil. Menm ke m pa tande w, men m konnen depi m lage videyo w toujou la. M ap salye tout aktris yo, manman Zizi, ou konnen m renmen w, m ap toujou renmen w. Salye tout zanmi m yo ki ap sipòte m. E ou menm ki fèk tonbe sou ti videyo sa, pataje l pou mwen silvouplè. E ban m yon grenn abòne, paske grenn abòne a l ap bon pou mwen. Si w renmen travay n ap fè a, yon grenn abòne, konprann, ede m pataje l pou nou ka rive paske men di w nan kindègadenn nou ye la kounya la. Nan kindègadenn se 1 pou di anvan w di 2. Nou konnen aktè a renmen nou anpil men m pa ka pa vin pale avè nou, m pwomèt nou m ap ba nou bèl ti bagay. Konprann, m ap ba nou bèl ti bagay, toujou kontinye sipòte m paske san nou menm mwen pa gen chanèl e m konn ayisyen gen tèt ansanm, nou k ap sipòte m, m konn sa, nou k ap pataje l. Paske nou konnen pèse sou yon YouTube li pa fasil. Men fòk ou travay. Gras a Dye m di nou mèsi paske nou abòne avèk mwen. e m kapab rive monetize chanèl la. Konprann? M te vin fè ti pale sa pou pi piti 4 minit ansanm avèk nou. Konprann? Se konsa, e m renmen nou anpil. M gen lòt aktris mwen an, m toujou bliye non aktris mwen an wi. M toujou bliye non li. M toujou bliye non aktris mwen an pou m salye l, Bondye, aktris Brezil mwen an. E Nicole Hernandez. Wè, Nicole Hernandez, m salye w. M salye w anpil. Bon bagay, ou toujou la anba videyo m. M ap salye chak zanmi m ki toujou anba videyo m. Ke Bondye beni w. Ke Bondye voye benediksyon lakay ou. Konprann? Ke Bondye voye benediksyon lakay ou. Se sa m te gen pou m te di nou. M ap mande nou pou nou toujou kontinye ede m pataje l. Aktè Charles, m salye w tou zanmi m. M pa janm bliye moun ki te ban m premye grenn abòne a. Konprann? E m gen yon gwo bout aktris mwen. E premye madanm mwen. Premye madanm mwen nan vi m nan. E Nana. Aktris Nana. E premye madanm mwen nan fim nan. Bout aktris mwen sa, m pap janm bliye. M salye w Nana. E Nana, m tap di nou, se moun, e moun, e kote komisè Muscadin soti a. E nèg ki pa janm vle wè bandi. Wè, e m salye w anpil. E m salye tout moun. E kòman zòn nan rele ankò? Moun Miragwàn yo, m salye tout moun Miragwàn. Komisè Muscadin, m salye w. Ke Bondye beni w, kontinye travay pou pèp la, paske m wè w ap fè yon bon travay. Kontinye travay. M ap salye Louko Dezi. Louko Dezi, m renmen w anpil, frè pa m. M renmen w anpil, Ezayi Seza, Pyè Mateta tout, m salye w. Konprann, m salye w, Enfo Bèto, m salye w, Lizay lakay, m salye w tou zanmi m, paske e bon bagay wi, ou toujou la, w ap bay, w ap fè moun ri, konprann, ou toujou ap rele Jezi mèn, rele bratabak pou ou, m renmen sa, konprann, m salye nou, m salye tout zanmi m yo, konprann, m salye Busta John TV, e w ap fè yon bon travay tou, m salye nou. Nou konnen ke granmoun nan renmen nou, menm ke jodi a la m pa abiye an granmoun, men ou konnen pa tout lè pou abiye an granmoun. Lè ap rive, m pral travay, men m fè ti bout videyo sa an 5 minit. E Jiji cheri, m salye w tou. Ou konnen granmoun nan pap janm pa salye w. M renmen tout moun yo, m renmen tout zanmi m yo. Ou konprann? Aktè Kervens, m renmen w anpil zanmi m. E bon, e m pral mete fen la, e bon m tou voye yon salitasyon tou pou madanm mwen, Julie Delice, moun Jakmèl, e m salye w cheri, e ke Bondye beni w avèk tout timoun mwen yo, e m salye nou.